M ap salye tout fanatik Super Wa Loto pou sware a la ki se 10 avril 2023. Nòmalman nou pral ba w kalkil zanmi m, 4 grenn boul pou peze. 4 grenn boul ou kapab pran chans ou ladan yo. Padon. 4 grenn boul ki ta sipoze monte pou sware a la. Pa bliye zanmi m, si w fenk tonbe sou chanèl sa zanmi m, pa neglije fè sa zanmi m, se abòne, like, pataje videyo a pou nou silvouplè zanmi m, pataje l sou Facebook, pataje l sou gwoup WhatsApp, pataje l pou nou zanmi m, tout kote pou plis zanmi, plis fanmi kapab konekte ansanm avèk nou. Se sèl fason ke w kapab ankouraje nou zanmi m. Ebyen pou sware a la zanmi m, nou pral fon kalkil pou sware 10 avril sa. Paske nou ta sipoze bay kichòy pou sware a. Ebyen nou pral gad kòman sa ye. Ebyen n ap gade Florida maten an la zanmi m ki jwe 871. Ki jwe 871. 98 75. E pou New York ki jwe 315 315 16 82. 75 15. Ebyen nou pral gade kòman sa kapab vini pou nou pou sware a. Kisa n ka fè pou sware a la pou nou frape yo. La nan Florida y al ban n 71 98, 71 98. Y al kole 71 pa 98 pou nou. Ebyen nou kapab kore 2 grenn boul sa, kore grenn maryaj sa Florida. Ban nou grenn maryaj pou nou kore Florida ki se 94 pa 38. Pran chans nou konsa nan grenn maryaj sa Florida 60 oh ah non ah non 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 71 pa 75 ta sipoze remèt 51 klè nan lotri Florida 71 pa 75 ta sipoze remèt 51 klè nan lotri Florida pou sware a. Se kòman m te ka jere kalkil sa? Kòman m pral fè kalkil sa pou fanatik yo satisfè pou sware a? Kòman m pral fè kalkil sa pou fanatik yo satisfè pou sware a? Paske 71 pa 75 ta sipoze bay 51. Men m pa wè kòman m pral pa vle bay fanatik yo anpil boul pou sware a la. Paske m pa vle ba n anpil boul. Kòman m kapab fè sa? Kòman m te kapab fè sa? Paske 51 gon pwobabilite pwisan sou li pou sware a. 51 gon pwobabilite ki fò sou li nan lotri Florida pou sware a. Èske yo pral ban m 51 pa 94 oubyen 94 pa 38? Pran chans nou nan maryaj sa, 51 pa 94. Nou mèt jwe l plis nan Florida. 51 pa 94. Nou kapab kore boul yo tou. M idantifye l pou nou, m di n Florida. Florida zanmi m, ou kapab pran chans nou nan 2 grenn maryaj sa yo Florida. 94 pa 38, 51 pa 94. Pran chans nou konsa nan 2 grenn maryaj sa yo. Ki trè trè pwisan. 94 pa 38, 51 pa 94. Pran chans nou konsa paske 71 pa 75 ta sipoze ban nou 51 klè. Pa gen okenn manti nan sa. Depi nèg yo ap jwe bòlèt pa gen manti nan sa pyès. 51 ta sipoze fè koze nan lotri Florida pou sware a. Oubyen m ok, ann avanse. Ebyen, 4 grenn boul ke nou pote pou ou zanmi m, nou gen premye grenn konminezon an ki se 14, kòm yon trè bèl konminezon pou sware a. Trè trè bèl konminezon e nou genyen 73 ki gen yon pwobabilite sou li ki trè trè fò. 73. E answit nou genyen 93 zanmi m. Ou kapab kore imaj ekivalan de 93 zanmi m ki se 48. ki se 48. Ekivalan de 93 ki se 48. Ou kapab pran chans ou konsa zanmi m nan 4 grenn boul sa yo. Paske l oblije vin 4 paske 93 ki ekivalan 48. Ebyen 48 son trè trè bèl konbinezon. Paske la y al ba w 15, li pa enposib pou yo fè 48. Èske w konprann? Li pa enposib pou yo ba w 48 dèyè 15 sa. Dèyè kout 15 sa yo ba ou premye lo la, li pa enposib pou yo ba w, si yo pap jwe avèk 93, pou yo fè n mechanste, yo kapab ban nou 48. Ann avanse, e pou loto 3 zanmi m, paske fòk nou voye moun yo al jwe, n ap pran 814, 814, m ap ba w 3 loto 3 zanmi m, 873, 893. 893. Pa bliye zanmi m, chanèl sa se pou ou li ye, se Super Wa Loto zanmi m, chanèl ki toujou pote pwobabilite pou ou zanmi m, pa neglije fè sa, se abòne, like, pataje zanmi m, se sèl fason ke ou kapab ede nou avanse avèk travay ke n ap fè a, ou kapab plis kore boul sa yo nan Florida. Demaryaj sa, plis kore l nan Florida zanmi m, paske 94 gon pwobabilite fò, men lè w al antre nan analiz bolèt zanmi m, yo ba w 811. 811 ki kole avèk 75 ta sipoze remèt ou 51. Pa gen okenn manti nan sa. Sa vle di 51 gon pwobabilite ki fò sou li pou lotri Florida. Ebyen maryaj ke nou renmen zanmi m pou sware a la ou kapab pran chans ou nan maryaj sa yo New York ki se 14 pa 37, 93 pa 88. Men ni. Ou kapab plis kore maryaj sa yo nan New York. Men boul yo kapab jwe 73, 14, 48 plis nan New York. Men ou kapab kore yo nan Florida tou. Men sa zanmi m, 94 pa 38, 51 pa 94 zanmi m, pran chans ou nan maryaj sa pou Florida ki ta sipoze monte pou sware a. N ap swiv kòman sa pral ye, n ap swiv kisa nèg yo pral fè ansanm avèk nou. Men 2 grenn maryaj sa yo zanmi m, m p ap ba w manti, yo gon fòs pwobabilite sou yo pou tiraj Florida. 51 94 zanmi m. 2 maryaj kraze bank, 2 maryaj tèt chaje pou sware a. E nou gen 14 pa 37 ki trè trè pwisan, ki kapab vini pou sware a la, oubyen yo ban nou 93 pa 48, ki se ekivalan de 93, ebyen yo ka ban nou l konsa. Ebyen n ap pran chans nou, pa bliye zanmi m, pataje videyo a. Pataje videyo a zanmi m, se sèl fason ke w kapab ede nou. Ebyen pou sware a la, nou kanpe konsa zanmi m, pou nou wè kisa nou kapab fè pou sware a la, kisa nou kapab bay. Ta sipoze gen koze zanmi m, pa gen manti nan sa. Sa e klè, pa gen manti ladan l zanmi m. Sa vle di 51, se yon boul ki gen anpil pwobabilite sou li pou l fè koze pou sware a. Klè. 51 gen anpil pwobabilite pou l fè koze pou sware a. Maten an m pa t lage videyo, m pa regrèt ke m pa t lage tou paske kontwòl sa wè k bay la la zanmi m. Lè n fè kalkil nou, padon, boul sa yo nou pa t gen yo nan kalkil nou. Sa vle di si m te lage maten an la m p ap ban n manti se pèdi nou ta pral pèdi. Klè! Nou t ap pèdi maten an menm yon twazyèm lo nou pa t ap fè pou n tire kòb fich nou. M pa regrèt ke m pa t lage maten an paske nou konnen sa l ye deja depi m lage ke on lo pa bay zanmi m, m pa satisfè, m pa santi m alèz paske depi m lage, m lage pou n al fè kòb, lè n pèdi a m pa kontan, sa pa fè m plezi. Ebyen pou sware a la, m parèt konsa, kalkil kraze bank zanmi m, al pran chans nou konsa zanmi m pou sware a. Paske kalkil maten an, m pa t renmen l, m pa ka lage l, ebyen m pa lage l, ebyen m pa regrèt tou paske m pa t lage l. Ebyen pou sware a la, se konfime nou ta sipoze fon maryaj klè. Nou ta sipoze fon maryaj klè. Ant yo ban m 51 pa 94 Florida oubyen yo ban m 14 pa 37 New York. Youn nan sa yo m panse se maryaj ki ta sipoze konfime pou sware a. Pa gen manti nan sa. Ebyen m ap di tout moun se te yon plezi. Se te zanmi pa nou an Super Wa Loto. Al pran chans nou konsa, jwe ak konfyans. Jwe epi bliye fich ou zanmi m. Lè w leve maten, w al touche kòb ou zanmi m. Se konsa bòlèt jwe. Se konsa bòlèt jwe. Fin jwe bòlèt la zanmi m epi trankil ou bliye sa. Epi demen si Dye ve w al pran kòb ou zanmi m.